Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Bon, jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, jounen jodi a mwen pote yon videyo. Bon, mwen panse videyo sa ke m pote a se yon videyo ke anpil zanmi toujou ap poze m kesyon, men sa vle di an gwo, mwen deside reponn tout kesyon sa yo konn ap poze m yo e retire dout ke anpil nan nou kapab genyen. Ok, sa vle di videyo sa de kisa mwen vin pale? Mwen vin pale espesyalman, sa vle di pou peyi Meksik, sa ke jan ke nou konnen deja, sa vle di videyo m yo, m te toujou di sa, 70 pousan nan videyo m yo, y ap baze sou Meksik, e bay enfòmasyon de Meksik. E pi, se yon bagay ke mwen toujou mansyone l nan plizyè videyo, e m ap redi l ankò, ke mwen pa yon ajan imigrasyon. Sa vle di sèlman, e mwen osi tou, mwen p ap bay viza. Sa vle di mwen jwenn anpil moun k ap rele m ou k ap ekri m tou sou kesyon viza, mwen pa bay viza. Jan ke nou konnen deja, mwen pa bay viza e mwen pa vann viza. E mwen pa gen okenn mwayen ke m kapab fè yon moun jwenn yon viza. Se sèlman m ka toujou pote konsèy pa ki mwayen ke moun sa ka al chèche viza sa. Se sa sèlman ke mwen fè. Sa vle di jiska prezan la, mwen menm, mwen pa bay viza e mwen pa gen mwayen ke m kapab di yon moun voye kòb pou mwen, m ap ede w jwenn viza. Mwen pa fè sa ditou, ditou. Sèlman mwen bay enfòmasyon, se enfòmasyon ke mwen bay jan ke n ap gade l nan videyo a, se yon enfòmasyon ke mwen bay gratis. Sa vle di si moun nan li menm li aprann de enfòmasyon ke m bay yo, mwen di w mèsi. Si toutfwa ou pa aprann ou gen dout, ou ka toujou ekri m, men pa ofri m ke w ap peye m pou mwen fè w jwenn viza pou vin Meksik oubyen pou pitit ou vin Meksik oubyen pou frè w sè w vin Meksik. Ok, konplètman mwen pa bay viza e m pa kwè m ase piti osi pou m ta kapab fè yon moun antre isit Meksik. Jan ke nou konnen deja, Meksik se yon peyi ki vrèman strik. Se sa k fè mwen pa rantre nan dosye sa yo, sèlman m chwazi bay enfòmasyon gèt ki de prekosyon yon moun kapab pran lè l ap vin Meksik oubyen lè l pral anbasad Meksik fè demand yon viza. Ok, videyo sa de kisa mwen vin pale? Jan ke nou konnen deja, sa vle di tout peyi gen touris ladan yo, men m panse Meksik fè pati yon peyi ki gen anpil touris. Ok, mwen vin pale espesyalman de si toutfwa yon moun antre isit o Meksik kòm touris. Sa vle di jan ke nou konnen deja, nenpòt peyi ke yon moun antre tankou touris, moun sa se yon moun ki antre jis pou l vin vizite peyi a, epi vin gate ti lajan, jan ke nou konnen deja, depi yo ba w yon viza touris, se ke ajan yo menm yo gentan met espwa ke moun sa kanmenm li pral gate yon de twa dola nan peyi l lan kanmenm, ok? Men jan ke nou konnen deja, tout, di moman ke yon moun antre nan yon peyi kòm touris, li pa gen aksè pou l travay, li pa gen aksè pou l fè kòb, moun sa gen aksè sèlman pou l envesti nan peyi sa, kidonk gate lajan, e sa sèlman moun sa gen aksè pou l fè. Ok. Sa vle di nan chak peyi, m panse gen yon lwa imigrasyon ki diferan. Sa gen peyi li konplètman, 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 li konplètman entèdi ke moun nan vini kòm touris pou l travay. M panse majorite peyi se konsa l ap ye, paske depi w antre kòm touris nan yon peyi, ou pa gen aksè pou travay, ou pa gen aksè pou fè kòb, ou gen aksè sèlman pou envesti lajan. Sa vle di ale nan bar, bwè, jan ke, kèlkeswa plezi ke moun nan renmen, al ladan epi gaspiye lajan. Se sa touris lan vle di. Dakò? Sa vle di nòmalman, lontan, lontan, mwen di sa ankò, lontan, yon moun ki te antre kòm touris isit o Meksik, moun sa li menm, li te gen aksè, sa vle di, depi moun antre kòm touris, li gen aksè pou li t al nan imigrasyon pou l di, ok, m pa deside touris ankò, m deside jwenn yon papye pou m ret Meksik. Se te yon bagay ki te konn, se yon bagay ki konn fè rapid. Rapidman, moun sa rive nan imigrasyon, epi yo bay moun sa papye pou moun sa legal nan peyi an pou l travay. Men aktyèlman la, jounen jodi an ke m ap fè videyo sa, m se yon videyo ki fèt nan oktòb 2019 lan. Sa vle di, si toutfwa bagay yo ta vin chanje, m pa ta vle pou pèsonn pral di, bon, e sa l te di nan videyo a, li pa t sa. Men aktyèlman la, sa konplètman, konplètman diferan. Kèlkeswa moun nan te vin kòm touris, ou deside rete nan peyi an, ou mèt al imigrasyon, yo p ap ede w, yo p ap ba w papye pou w stab nan peyi an. Paske ou te vin kòm touris, respekte lwa sa, ou te vin kòm touris, w ap rete kòm touris nan peyi an. Jan ke nou konnen deja, isit Meksik, sa vle di, m panse moun ki gentan vin isit tan kòm touris yo, y ap pral konprann sa ke m ap di an byen. Sa vle di, depi w antre isit Meksik, yo ba w yon papye ki se FMM, ki se Formato Migratorio Múltiples. Sa vle di, fòmilè sa ke yo ba ou an, se yon fòmilè ki pèmèt ou legal pou 180 jou. 180 jou ki se 6 mwa nan peyi Meksik lan. Legal sa pa vle di ke ou kapab travay. Ou legal pou w al pou pakouri tout teritwa Meksik la. Sa vle di ou ka ale nan vil ou vle, men sa vle di touris. Ou toujou kòm touris, kèlkeswa kote ou ale a, ou pa ka al nan travay. Ok, sa vle di papye sa yo ba ou a se yon papye ki non renouvlab. Papye sa li pa ka renouvle, jan ke nou konnen deja li pa ka renouvle, se yon papye pou 6 mwa. Apre si, avan 6 mwa, moun sa sipoze gentan kite teritwa meksiken an. Paske si papye sa, lè papye sa, lè papye sa ekspire, yo pa pral ba w yon lòt papye ankò, yo pa pral renouvle l pou ou paske li pa renouvlab. Papye sa, jan ke nou konnen deja, se yon papye ki rele FME, se yon ti feyè, yon ti bout feyè vè ki gen tout done w ladan l, epi nan papye a ankò, anba li mansyone ke ou pa ka travay, ou pa ka fè kòb ladan l. Ok, èske gen yon mwayen, si toutfwa moun nan vin kòm touris, li kapab fè mwayen pou l regilarize l nan peyi an, pou l rete nan peyi an? Wi, gen plizyè kategori. Sa vle di gen plizyè. Gen plizyè fason ke moun nan li menm li kapab fè l. Men lontan bagay yo te vrèman fasil, pa t gen tout pase lotbò, pase isit sa yo. Sèlman moun nan t al nan imigrasyon epi l te mande aksè a epi yo te ba l papye pou l travay nòmalman. Men aktyèlman la, jan ke m gentan mansyone l deja, li konplètman, konplètman diferan pou moun nan fè sa ankò. Sa vle di, pa ki mwayen moun sa kapab fè l? Sa vle di aktyèlman la, si toutfwa moun sa li menm li gen papye sa nan men l ki se pou 180 jou a nou konnen deja ke li pap ka travay. Ok, si toutfwa, di moman ke moun nan li menm li nan peyi Meksik kòm touris lan epi li jwenn yon fi meksikèn oubyen yon gason meksiken oubyen yon etranje ki gen papye deja, oubyen li marye avèk moun sa, imedyatman moun sa li menm li kapab chanje estati touris lan, li chanje l pa yon rezidans. Ok, rezidans sa, si se avèk yon etranje ki gen yon rezidans tanporè, y ap pral bay moun sa yon rezidans tanporè. Men si toutfwa se avèk yon Meksiken oubyen yon Meksikèn ke moun sa li menm li marye, y ap pral bay moun sa yon rezidans pèmanan. Avèk rezidans sa, moun sa li legal, li kapab travay, fè tout sa ke l vle nan peyi an. Ok, sa se premye ka la. Ok, si toutfwa ke moun sa li menm se pa marye l marye, se yon pitit li gen ki fèt isit, sa vle di li gen dwa, si se yon fi moun sa te ye, li te ansent, ok, li fè yon timoun isit lan, nan ti tan sa ke l vini an li fè yon timoun, ok, aktyèlman la moun nan kapab chanje estati touris lan ankò pa yon rezidans pèmanan, sa vle di se timoun moun sa fè, kèlkeswa moun nan te gason, madanm ni akouche tou, oubyen yo pase non ak de nesans yon timoun ki fèt, moun sa li menm li gen aksè pou l chanje estati touris lan kòm yon rezidans pèmanan. Ok. Men si toutfwa nan 2 ka sa yo moun sa pa aplike, ki lòt mwayen gen ankò moun sa kapab jwenn papye nan peyi an? Gen lòt mwayen. Men lòt mwayen an, nou kapab wè li yon ti jan pi konplike tou. Paske lòt mwayen an, sa vle di, si toutfwa papye moun sa li menm, li fini, 180 jou sa li fini, moun sa li pa gen dwa al nan imigrasyon, imigrasyon pa pral renouvle l pou li, jan ke nou konnen deja papye sa, li pa renouvlab, sa vle di se yon papye depi li fini, li fini nèt. Ok, pa ki mwayen moun sa li menm li kapab jwenn yon lòt mwayen ke pou moun nan ankò rete nan peyi an legal pou l travay? Ok, pandan se tan moun sa li menm li gen papye sa ki se 180 jou an. Moun sa li menm, li kapab, pandan nan Meksik lan, li kapab fè kontak avèk yon konpayi meksiken, yon konpayi ki legal. Sa vle di nou konnen se pa tout konpayi ki, lè m di w legal la, se pa pou di konpayi yo ilegal vrèman, men konpayi a li menm fòk konpayi a gen dwa pou l anplwaye etranje. Se pa tout konpayi isit Meksik ki kapab anplwaye etranje. Pou konpayi a anplwaye etranje, gen lòt pwosesis konpayi an dwe fè. Konpayi se yon konpayi ki legal pou l fè sa, pou l anplwaye etranje. Ok, touris sa li menm, moun sa ki te vini kòm touris la, li kapab kontakte konpayi sa, li di konpayi sa, kòman konpayi a kapab ede l. E si konpayi an li menm oubyen jeran konpayi an oubyen enjenyè konpayi an l asepte pran moun sa, y ap asepte, y ap ba moun sa yon kat, yon lèt, eskize. Kat la, m panse se an espanyòl, yon lèt. Lèt sa ki se, ki ka yon lèt oferta del trabajo, sa vle di se yon lèt ke travay la la pou ofri w travay, ok? Sa vle di nan lèt sa li menm, konpayi sa li menm li pral deside pou konbyen tan l deside ba w yon rezidans tanporè, ok? Men pou konpayi sa fè l pou ou, men se pati sa ki vrèman yon ti jan pi konplike, sa vle di li nesesè fòk moun sa kite tèritwa meksiken an. Si moun nan se toujou Meksik, lèt sa pap ka fè anyen pou ou, paske daprè lwa imigrasyon an, ou sipoze kite tèritwa meksiken an. Kite tèritwa meksiken an, li pa fòseman pou al nan peyi orijin ou. Sa vle di, nou konnen Meksik deja li fè fwontyè avèk 3 peyi. Depi w nan nenpòt yonn nan peyi sa yo, ou kapab ale, epi konpayi an li menm li pral voye lèt la pou ou, ou pral anbasad nan peyi sa ke w ye a, epi lè konsa yo pral ba w yon viza ki se yon viza travay. Viza de travay sa, lè konsa ou pa rantre kòm touris, ou pa gen estati touris la ankò, lè konsa ou vin antre avèk yon rezidans tanporè pou travay. Ok? Sa vle di si toutfwa moun nan li menm se Beliz li deside ale, moun nan ale Beliz, rive moun nan Beliz, li pral nan anbasad Beliz, epi konpayi an li menm l ap tou voye lèt la pou li anbasad Beliz, avèk lèt sa li menm l ap gen aksè pou l retounen Meksik ankò. Oubyen si se pa Beliz li ye, li kote, kòman peyi sa rele, Gwatemala, li Gwatemala l ap fè menm pwosesis lan, oubyen tou si se aksè moun nan gen li kapab antre Etazini, sa vle di moun nan li menm li kapab fè menm bagay la ankò, li antre Etazini jis pou l kapab pran lèt de travay la li menm pou l vin. Men si toutotan moun nan nan tèritwa meksiken an, lèt de travay sa li pap ka sèvi moun nan nan anyen, anyen, anyen. Paske imigrasyon pap asepte, si toutfwa w nan tèritwa pou yo ba w lèt de travay la. Ok? Lèt de travay la fòk moun nan andeyò tèritwa Meksik lan. Sa vle di moun nan pa Meksik, y ap ba l lèt la kèlkeswa kote li ye, li Kolonbi, nenpòt lòt peyi li ye a, l ap kapab pran l, men si l Meksik, lèt de travay sa pap itil li. Ok, jan ke nou konnen deja, m deja mansyone pa ki 3 mwayen ke moun sa li menm lè moun sa antre kòm touris nan peyi Meksik, pa ki mwayen moun sa li menm li kapab regilarize l pou l jwenn papye nan peyi an. Jan ke nou konnen deja, jan ke m te gentan mansyone l, lontan li te nòmal, men aktyèlman la li konplètman, konplètman diferan, paske nan 3 bagay sa yo m di an, se yo menm ki kapab pèmèt moun sa jwenn papye. Sinon, moun sa li menm, avan 180 jou l lan, li sipoze mete, make sure pou l ale kite peyi an. Pou l kite peyi an, ok? Sa vle di pou l pa tèlman gen difikilte. Dakò? Bon, m espere ke videyo sa li menm, li te sèvi nou. M panse ke gen plizyè moun ki te konn poze m kesyon sa, m espere ke nou satisfè de videyo a. E si toutfwa nou gen yon dout, kèk bagay ke nou pa fin klè ladan l, jan ke nou konnen deja, m ap toujou kite Facebook mwen, kote nou kapab ekri m, poze m kesyon, epi mwen m ap reponn nou jan ke m kapab reponn nan. Si toutfwa kesyon yo se prèske menm bagay, m ka chwazi fè yon lòt videyo ankò pou m reponn kesyon yo. Ok, jan ke nou konnen deja, se te zanmi w Erol k ap sèvi w sou chanèl sa. Sa vle di mwen menm pèsonèlman, mwen ale nan videyo sa, m panse randevou a se pou yon lòt videyo. E abòne w avèk chanèl la, aktive ti klòch lan pou w pa rate okenn nan videyo nou. Ok, mwen ale, m panse randevou a se pou yon lòt videyo.